avan epi pran moto, lage kò w ale. Menm si monchè, ou p ap janm wè fanm sa ankò non. Jamè. Se yon moun trè poze, m pa ka nan afè avèk yon moun toutan k ap fache. Vwala, yo, moun nan pral mete enèji negatif sou ou menm. Exactement. Gad yon fanm vre menm. Men nan zòn nan rete menm, nan gentan pa la menm. Monchè, m p ap gen tan monchè, fò m ta tounen al jwenn moun nan, monchè. Ah, ann ale. E pa fou menm. E kon son fanm rèd konsa ka ret nan menm kote avè w. Ou tou lèd. Rèd mwen. Fò rèd figi. Ah, vre wi men. Shit, manzè rèd men. Si manzè rèd, gen chè pou nou ka manje. Ala tenten non baz mwen. Sa move men. A son fanm pou m ap tape maten midi swa wi men. Fanm pou ap kraze la, ti sòs epi la. Yo, m pa ka pale a fanm sa non men. Sa w ap tann. Men sa gentan lwen la. Ou konnen fò m al kondi misye. Ale, chè, m gen rezon. Ann ale menm. Yo, m pa ka manke sa non. Yo pye m sou zafè m la. Yo, mouton, ba vire devan epi pran moto.